di m ap pran pitit la jodi a. Misye di pandan l parèt sou machin li, li bare dam nan. Lè sa a nan 11 è 40. Li kontwole lè a byen, li wè dam nan ap vin ak pitit la epi li pase machin nan, li di, jodi a la e pou w reponn mwen. Chak jou m ap bezwen pale avè w, ou pa vle, w ap fè enteresan, ou panse w plis pase moun? O o! Epi misye di, m tou pare boutèy mwen, tou ranje. Epi ti pitit la kanpe bò kot dam nan. Misye di, m ap gad ti pitit la, boutèy la nan valiz kouzen m. Misye di, m debouche boutèy la. Epi m annik gade ti pitit la. M ouvè boutèy la epi m lonje l devan pitit la. Pitit la voup li vòltije. Pitit la fè yon sèl rèl. Ah! Epi l kache dèyè dam nan. Misye di, ah. Li di, m gentan pran pitit la lontan. Misye di, ti pitit la rive lakay li a midi l mouri. Misye di kounye a la, li tande rèl. Misye di, pitit la gentan nan boutèy la lontan. Ou mèt wè l ale lakay li, m gentan pran l. Epi pandan kriye, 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 kriye. Misye parèt, li vin gade, oh, mezanmi, vwazin, sa k pase? Gade, sa w gen lakay ou la? Misye di, mwen m parèt menm m vin gade, m ap di moun yo konsole yo, e gade sa k rive. Misye di, mwen menm ki pran pitit la. Misye di, kounye a, manman pitit la se yon pwotestan. Manman pitit la pran nouvèl. Pitit la kouche anndan a midi, pitit la mouri. Pandan manman pitit la nan travay la, li di, Senyè, m tande pitit mwen an mouri. Se pa t mò m te voye chache nan lekòl la. E m ap antre lakay mwen la. M pa vle jwenn mò. M ap sèvi yon Bondye vivan konsa. Epi dam nan leve l di, M prale. Kounye a la, l gentan pase kèk kote, li pale avèk kèk sè, li pale avèk kèk frè. Epi kounye a la, moun sa yo rasanble, yo reyini. Epi kounye a la, yo di l, Men nou pral avè w. Li gentan kouri al lakay li, l ale anvan, epi moun yo vini. Misye di, lè moun yo vini, L al kanpe yon kote, l ap gade moun yo. Li di, Gade pwotestan yo vin fè makak, gade, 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 gade. Li di, epi moun yo antre ak tout yon kantik nan bouch yo, yo parèt anndan, y ap chante. Yo parèt, y ap chante. Yo parèt, y ap chante, epi manman an vini, moun yo reyini ansanm, epi yo kenbe men, epi y ap chante. Epi yo kanpe kote pitit la kouche sou kabann nan. Yo di. Pitit, o non de Jezi nou rele w vini. Misye di, o o, gade. Misye di, mwen menm, m konn pran yon moun, kote m mete l la la, kote l prale? Misye di, moun yo, kontinye envoke Bondye. Moun yo di, Nou rele w, nou deklare se pou w retounen. Vini! O non de Jezi! Epi misye di se pandan moun yo di sa yon twazyèm fwa, epi anba pyebwa kote l te mete tout boutèy yo, li tande yon bri. Pyebwa a kòmanse souke, epi gon dife k leve nan pyebwa a, epi anba pyebwa a e la boutèy yo te ye, misye tande yon bri fè bow! Lè misye di nou lè l parèt, li jwenn boutèy pitit la te ye a eklate, tout lòt boutèy timoun li te pran eklate. Lè moun dakò wi. Epi kounye a la, lè misye kouri al lakay moun yo, misye jwenn pitit la kanpe. Misye di, a, a, non, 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 moun sa yo, genlè, genlè, genlè Bondye yo a avè yo vre. Genlè Bondye yo a pwisan vre. E lè m tande bagay sa. M di depi son moun kap fè levanjil jwèt, fèl vin tout bon. Pitit nou, priye pou yo. Avan y al lekòl, avan yo dòmi. Lè yo leve lè maten, m gen sa pou abitid. M konnen nan ki peyi m ye, m konnen nan ki kilti m ye, m konnen nan ki kwayans nasyon m nan genyen. Timoun mwen yo, depi yo tou piti, depi nan vant m poze men sou vant madanm mwen, m di sa se Bondye pou l sèvi. E lè yo pral lekòl, m poze men sou tèt yo, m di, Senyè, m mande w, kote timoun mwen yo pral chita? Gen moun ki voye pitit yo lekòl ki mete bagay mare anba rad yo. Gen moun ki voye timoun lekòl ak plim monte. Gen moun ki voye timoun lekòl pou l pran liv pitit ou. Gen moun ki voye timoun nan lekòl, li mete sitwon mare anba inifòm li. Gen moun ki voye timoun nan lekòl ki genyen egwi mare anndan valiz li. Yon timoun konsa, pitit ou chita bò kote l. Si l pa kouvri avèk le sang de l'agneau, si l pa genyen le sauveur du monde ki avèk li, si l pa genyen Letènèl ki est son nom pour l'éternité, si l pa genyen celui qui arrive maintenant, gen pwoblèm wi. Bay Bondye avè w. Le secours infaillible. Ou konn sa k fè sekou a enfayib? Se paske moun k ap ban m sekou a l enfayib. Ebyen, nou ba w pèsonaj. Nou pa ba w anpil. Nou p ap gen tan pran Jedeyon. Nou p ap gen tan pran Samson. Letènèl bay Izrayèl yon viktwa atravè Samson. Li bay Izrayèl yon viktwa atravè Jedeyon. A kisa w te vini ou bezwen yon sekou? Lèswa anvan timoun yo dòmi, aprann yo priye anvan yo dòmi. Lè yo leve lè maten bonè fè yo gentan fè yon de mo priyè. Menm lè yo pa konn sa pou yo di, ou menm kanpe bò kote yo a, di yon pawòl pou yo. Gen bagay ki mache nan nwit. Gen bagay ki mache a midi. E se sa k fè m pral vin konprann lòske li pral di nou, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent et se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secoue des lots, des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous. Kisa l ye pou nou? Une haute retraite. Kote pou n kache. Se sa l ye pou nou. Yon retrèt se kote pou w kache. Yon retrèt se kote w ale pou pa pou anyen pa rive w. Ou rete la nan woche a. Ou rete la. Lòske Samyèl pran wòch sa a l mete, li pran yon gwo wòch li mete epi l di, Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secourus. Sa vin fè m sonje lòske Pyè ap pale, Pyè di, Jésus c'est la pierre angulaire, rejetée par les hommes, mais précieuse devant Dieu. E m pral sonje lòske gangan sa a di, lòske pwotestan yo ap priye, kretyen yo ap priye, boutèy ti pitit la te ye a kraze, tout lòt timoun li te pran boutèy yo kraze, yo nanm yo soti. M ap sonje à la résurrection de Jésus, gon pakèt moun ki te nan tonbo, le jour que Jésus leve, yo leve tou. Lapè Bondye avè w. Gade yon sovè, gade yon sekouris. Lè Jezi resisite, gon pakèt lòt mò ozanviwon tonm yo eklate, yo leve kanpe tou. Nanpwen fòs ki te kab kenbe Jezi nan tonbo a, nan tonbo a. Nanpwen fòs ki te kab kenbe Jezi. Byen li ki rezirèksyon e lavi. El Elohe, Dieu puissant, fort et prééminent. Jenèz chapit 7 vèsè premye, Ezayi 9 vèsè 6, Jenèz 31 vèsè 29, nou genyen Nonb 23 vèsè 19, Detewonòm 5 vèsè 9, Neyemi 9 vèsè 31. Elohim, Dieu créateur, puissant et fort, Jenèz 17 vèsè 7, Jenèz 33 vèsè 20, Jeremi 31 vèsè 33. Jenèz premye vèsè premye. El Shaddai, Dieu tout-puissant, Le Dieu puissant de Jacob, Jenèz 49 vèsè 24, Sòm 132 vèsè 2 et 5. Li fè référence à la puissance suprême de Dieu sur toutes choses. Adonai, Maître et Seigneur, Jenèz 15 vèsè 2, Jij 6 vèsè 15. Yahweh, Yahvé oubyen Jewova, Letènèl. Un seul nom pour l'éternité. Jewova, Yahweh, oubyen Yahvé. Detewonòm 6 vèsè 4, Danyèl 9 vèsè 14. Egzòd 3 vèsè 14, Som 31 vèsè 4, Som 25 vèsè 11, Som 107 vèsè 13. Yahvé Jiré, Letènèl pourvwara. Jenèz 22 vèsè 14. Non sa a, se Abraram ki te rele Bondye konsa, lòske Bondye te bay belye pou l te ofri nan plas Izarak la. Bondye pouvwa a, le pourvoyeur. Yahweh Rapha, oubyen Jewova Rapha, Letènèl ki geri. Chak sa nou di la, gade pou wè pwoblèm paw la. Bondye gen yon solisyon pou chak sa, chak moun ki chita la. Konprann? Lè se maladi a, se Jewova Rapha. Konsa l ap aji, Letènèl ki geri. Egzòd 15 vèsè 26. Je suis l'Éternel, celui qui te guérit. Jewova Nisi, oubyen Yahvé Nisi, Letènèl ma bannière, oubyen mon étendard. Egzòd 17 vèsè 15. Yahvé Kadesh, Letènèl ki vou konsidè kòm sen, Letènèl sen. Levitik 20 vèsè 8, Ezekyèl 37 vèsè 28. Yahvé Shalom, Letènèl pè, li bay lapè a. Je vous donne ma paix, je vous laisse ma paix, et je ne vous la donne pas comme le monde donne. Jij 6 vèsè 24. Yahvé Elohim, Letènèl Dye, Jenèz 2 vèsè 5, Som 59 vèsè 6. Yahvé Tsidkenu, Letènèl notre justice, Jeremi 33 vèsè 16, 2 Korentyen 5 vèsè 21. Yahvé Rohi, Letènèl mon berger, Som 23 vèsè 1. Som 23 vèsè 1, David te gentan fè eksperyans kòm bèje avèk mouton l yo. Donk li konn kisa l ap di. Li di, L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Jéhovah Shammah, L'Éternel est ici. Ézéchiel 48, verset 35. Le nom donné à Jérusalem et à son temple indique que la gloire de l'Éternel qui les avait quittés dans le passé était de retour. Ézéchiel 8 jiska Ézéchiel 11, li ba ou sa yo. Sa yo se kèk nou ba ou nan les noms de Dieu. Chak sa nou di la yo, youn prale a pwoblèm ou an. Tou depan de sa l ye. Ou mèt kanpe byeneme pou nou kapab di yon pawòl. Moun ki te gentan dòmi, te gentan, ou gentan pran bon ti repo.